Bonjou, bonswa tout moun. Byenvni sou Anbake TV, kèlkeswa kote w ye, nou salye w d'une façon spéciale. Nou antre lakay ou avèk yon bèl emisyon jodi a. Ou konnen, tout sa k ap domine aktyalite a, Dominiken yo pa sispann ap fè demagoji sou do nou e y ap rich an menm tan sou do nou. Voye nou ale maten, nou antre aprè midi, se sa k ap fè aktyalite. Bonjou, bonswa tout moun. Jan w te tande l la. Jodi a la, e analiz nou ka fè, mwen menm avè w, gen kote w ye w ap tande, ou tande imigrasyon ap sakaje moun, ou menm ou poko janm wè sa nan vi w. Sa pral depann nan zòn ou ye a. Men fò m di w sa, genyen moun nan moman n ap pale la, yo pa ka dòmi anndan kay yo. Yo peye kay yo chak mwa vre, men omwen yo ka dòmi 3 fwa pa semèn nan kay la. Poukisa? Ajan imigrasyon avèk gwad, sitou nan kanp yo, de Dajabón a Mao, Ayisyen pa dòmi nan kabann. Se nan raje yo fè plis tan yo dòmi. Lematen yo ka kouri vini lakay la, yo chache rad kote pou yo mete al travay, men depi l fè sa li aprèmidi, yo oblije pran wout raje pou yo. Poukisa? 3 zè, 4 è di maten, 2 zè di maten, nèg ajan imigrasyon, gwad, yo antre lakay. Ou pa vle ouvè pòt la, y ap kraze l, e si yo jwenn ou, ou pa gen anyen menm, monchè ou ta fè yon ti rebèl, w ap pran kou pou pa chape. Yo jwenn telefòn nan, yo pran l, kit li te bon, yo pa bezwen konnen, lè yo rive a wè l pa bon. Yo pran l. M gen yon zanmi m ki chache 8 telefòn ki pa bon, li mete yo yon kote, epi imigrasyon antre, monchè, y al avè tout nèt, yo pa jwenn moun anndan kay la. Malgre yo pa jwenn moun anndan kay la, misye al avèk foun yo. Men aprè 3 jou, imigrasyon retounen nan zòn nan. Sa yo bliye yo pa fè anndan kay sa a. Yo pa jwenn moun, tout moun te gentan dòmi nan raje. Antouka, n ap salye Jean Robert. Jean Robert, bon bagay, kòman sa ye, n anfòm? Toujou konekte avèk nou. N ap salye Asnel, Asnel Dona, kòman sa ye? Enben, imigrasyon sanse ap fin avè nou anba isi a, nan Las Matas de Santa Cruz, La Pinta, e anba Kanèl, moun sa yo pa gen dòmi nan kabann pou yo. Zòn n ap site la yo, tande, n ap kòmanse anba pou nou moute, n ap pran Santa Maria, Kanèl, Glabedjin, La Pinta. Moun sa yo pa gen dòmi nan kabann, nan raje yo dòmi. Santa Cruz, lè w rive Santa Cruz, pase pran e Baja la Flor, Santa Lucia, waw, La Vivienda, anba tant, Magamòt, moun sa yo pa ka dòmi nan kabann. Lè w pran Castanwèl, ou pran El Posit, El Posit li yo pa kite l an repo menm. Ou pran La Refòm, moun sa yo pa ret an repo. Ou pran Kana Chapeton, epi ou pran zòn Lakayid, pase moute, zòn sa yo, moun pa ret andedan yo. Lè w pran Bija Baske, ok, ou pran Atio Palma, moun sa yo pa dòmi nan kabann, kèlkeswa kote yo ye, 2 zè, 3 zè di maten, 4 è di maten, enbyen, mesye yo nan lari a. 4 pa 4 la nan lari a, kaka jakwa nan lari a, machin blan nan lari a, y ap chache kote nou ye. Pa bliye abòne ak chanèl. Ou ka rele nou pou patisipe avèk nou nan emisyon nou. Si w gen kèk bagay ou vle diskite, enben rele nou pou n kapab pale.